Alò, madam, mesye, chè telespektatè, chè telespektatris, jan nou ap gade l la, se ansanm nou la, ki se pwomosyon filo 2007-2008, batize pwomosyon Filo Phare. Donk, nou te ansanm avèk sè Anelise ki reprezante pou nou yon manman nan kominote a. E nou rive, paske chak bagay, li gen yon kòmansman, li gen yon fen. Nou rive nan moman pou ke nou pliye bagaj. Donk, nou pral kite sè Anelise. Se te yon plezi pou nou te avèk li la e n ap di sè Anelise, li se yon premyè aktivite, men li pa yon dènyè aktivite. Se si e sèten, gen lòt bagay ke nou pral panse toujou. E nou ap di w ankò yon fwa, joyeux anniversaire, ke Senyè a beni w, ke Senyè a kontinye fè w gras pou w rete lakay li. Merci, bonne fin de journée à tout le monde. Mèsi Meriga. E nou pa ka gen RDC nan kominote a, ki se Radio Diffusion Collinoise, pou nou avèk sè Anelise, pou nou pa fè ti pale avèk li, pou nou konnen kilè l vin bò si a, konbyen tan ke l gen bò si a, epi tou kòman l konprann kominote sa. Sè Anelise, ou sou Radio Diffusion Collinoise, m panse ke vizaj la ou abitye wè li, nou pa twò enkoni pou ou. Ok, trè byen. Alò, e jodi a, ou resevwa yon plak donè nan men ansyen elèv ou ki se dezyèm pwomosyon. Èske ou kapab pataje avèk nou kòman w santi w nan moman sa a? Men nan moman sa a, m santi m byen, m kòmanse rekipere m paske m te sezi nan kòmansman, lè m te wè tout moun vin sou mwen. Men m byen kontan, m wè moun yo ankò, e m pa swete pral gen trè sa ankò avan m wè youn oubyen lòt ankò. Trè byen, an nou bat yon ti bravo pou sè Anelise. Trè byen, ok. San nou pa pran twòp tan, e nou konnen ou pa ayisyen. E kominote sa a vrèman rekile pou ta vin tonbe la. Men gras a Dye, Bondye voye w ban nou nan kominote sa a. Depi kilè ou vini meyè? Bon, ban m di, depi kilè ou antre ann Ayiti? Non, m antre ann Ayiti depi 1980, 14 fevriye. Apre sa, m te fè konesans isit avèk Meyè atravè legliz te nan dènye è, nan zòn 81. Apre sa, regilyèman m konn vini, sitou atravè legliz la. Apre sa, yon jou m di, si m pa gen travay anba ankò, se Meyè m pral vini. Meyè ou pral vini. Meyè, se Meyè. Ok, Meyè a menm, si w vini isit an 80, e Meyè, an kilè w vin Meyè dirèkteman li menm? Finalman, totalman oubyen definitif, 89. An 1989. Epi tou se an 1989 sa tou ou pral kreye lekòl Ekodèm. Esplike nou chemen w pase pou jodi a ou gen gwoup timoun sa yo, m kapab di timoun, pou yo pou ou menm se timoun, men yon pakèt gwo jèn gason, gwo madam ki akonpanye w jodi a, ki se fwi travay ou. Esplike nou pakou pou te met lekòl sa nan kominote a. Ah, men nou p ap fè dokimantè la, paske Wi, nou p ap gen twòp bagay. Li long anpil, nou konprann sa. Non, antoulèka, brèf, m te an mas, m te vini bò isit la, 89, apre sa, gen kèk moun isit, pami youn se Melones, te mande m si m pa kapab fè yon lekòl, paske gen anpil timoun yo la, etsetera. Kounye a, m mete sa premyèman nan priyè, apre sa, gen zanmi lòt bò a ki fè m konnen yo enterese a yon travay isit la, kisa m kapab fè. Kounye a m di a moun mande m lekòl, èske gen mwayen pou peye pwofesè? E se konsa nou santi kòmanse, nou pran kat kwen nan legliz la. Apre sa, se, wi, preskolè 1, preskolè 2, premye ane, dezyèm ane fondamantal. Apre sa, dezyèm ane, nou mete yon klas nan mitan. E apre sa, twazyèm ane, nou gentan fè konstriksyon an. Depi lè sa a. Chak ane, nou mete yon klas sou li. Depi lè sa a, n ap frape. Alò, kounye la, ou vin gen lekòl la nan kominote a, ou vin gen premyè pwomosyon, sa se dezyèm pwomosyon, e ou vin ap gen pwofesè nan kominote a. Men di nou, lè w te fèk kòmanse, kòman sa te ye? Èske l te fasil? Paran w yo ki nan peyi, alò, Almay, kòman yo te wè sa? Èske yo te akonpanye w, te di w, bon, mwen pa twò dakò, oubyen tou ou pral nan yon peyi, ou pa gen fanmi, e kòman sa te ye? Nou pa bezwen twò long, n ap pran ti kal pa ti kal. Non, jeneralman, lè m te vin isit la, apre 2, 3 zan, moun mande kilè m ap retounen ankò, men m deja te konnen, Premye pwoblèm m te genyen, lè m aprann Ayiti, m poko konn anyen de li. Kounye a yo di ke yon moun di m Ayiti se plat. M di mwen menm, m pa kapab viv san montay. Paske kote m soti nan Forè Nwa, montay. Te yon mòn se mòn, menm jan avèk isit la. Kounye a lè m vini, m desann avyon an, m wè Kenskòf anfas. M konnen m k ap viv la, fini pou m pa. Depi lè sa, Ayiti kapte m. E depi lè a, ou renmen Ayiti? Men wi. Ok, kounye a ou pral gen lekòl la, lekòl la fonksyone nòmalman, ou vin ap gen pwofesè, e elèv ap pral nan pwomosyon, jodi a la w ap resevwa yon plak donè nan dezyèm pwomosyon ou, ou vin ap gen pwofesè nan kominote a. Men lekòl la li menm, se yon lekòl nou aprann ke ou pa janm voye timoun lekòl tounen pou kòb. Sa gen anpil moun ki pale de sa nan lari, gen moun la k ap gade tou k ap di sa, Aneliz pa janm voye timoun lekòl pou kòb. Sa vle di se pa grès kochon an k ap kwit kochon an. Men jodi a la, avèk tout timoun sa yo k kanpe devan la, nou di timoun ankò paske pou ou menm yo se timoun. Remèsiman sa a, l al jwenn yo tout e l retounen anvè de ou menm ki pa janm voye timoun lekòl tounen pou kòb. Si w te konn voye timoun lekòl tounen pou kòb, tout moun yo t ap di l sa. Men jiskaprezan, lekòl la fonksyone konsa depi lontan, ou pa voye timoun tounen pou kòb jiskaprezan, malgre yo gen kanè k konn rete nan direksyon. Wi, toujou gen kanè ki rete, men filozofi pa m nan li te ye ede pou ede. M te vle pou paran peye kòb la, apre sa, kòb sa m peye pwofesè. Elas, nou konn nan ki peyi n ap viv, sa pa janm mache. Apre sa, se gras a Dye, si tanzantan kounye a, m jwenn ti sipò yo, malgre sipò m jwenn pa presizeman pou pwofesè yo, men nan aranjman m fè, pwofesè tou jwenn ladan l, e se sa fè kounye a, travay la, menm kantin, etsetera, tout posib atravè sa. Men apre sa tou, se yon lekòl pou moun ki pa tèlman gen twòp, twòp mwayen kapab voye timoun yo, kounye a, voye timoun ale pou kòb la, sa ap fè la. Wè, ok, men èske ou vizite peyi w chak ane, oubyen èske paran w yo vin wè w nan kominote a? Esplike nou non. Non, premye tan, 86, manman m te fè yon rive la, sè m nan te la avan. Men apre sa, kounye a, jan peyi a, li pa envite moun pou vin fè yon vizit. E mwen menm, sèlman m gen 5 an depi m pa ka pale. Premye, chak 2 zan m konn ale. Premye 2 zan, m te bay paspò pou pèmi de sejou a, li pèdi nan imigrasyon. Lè m finalman jwenn li sou twazyèm ane, kowona kòmanse lòt bò a, li bloke m. Kounye a, kowona toujou la, li pa fasil pou vwayaje. Paspò m pral fini la an novanm. Kounye a, pou m fè paspò isit la, atravè anbasad Almay, fòk m pase Matisan, m pè. Elas, m pa konnen pou konbyen tan m ap la toujou. Ok. Alò, sè Aneliz, nou pral poze w ti kesyon sa a tou. Kòm nou konnen ou an misyon, m kapab di l konsa, se an misyon ou ye nan kominote a. Ann di ou ta deside di konsa ou pa bò si ankò, èske gen yon preparasyon k ap fèt pou lè w pa ta la? Pou gon lòt moun ki vini, ki kenbe menm jan w ye a, ki pa chanje anyen nan fonksyònman lekòl la ki toujou rete dyanm? M pa kwè yon vizyon ou kapab transmèt li. Chak moun gen yon vizyon sa, l ap pouswiv li. Depi ta gen yon moun ki vini, li gen pa l la. Sa vle di ou pa kapab prepare moun pou ta di l ap kontinye menm jan. Li kapab ale pi byen, li kapab ale pi mal. E ankò, ou pa fasil jwenn moun, sitou ankò se yon bagay non likratif, ou ta di, ou p ap touche. Kounye a, men m fè preparasyon an pou m toujou gen yon staff nan direksyon an, ke m kapab konfye nan yo. Apre sa, tankou depi ane sa a, m di m retire kò m nan lekòl la. Malgre toujou di, a non, ou toujou la. Kèkfwa, lè bagay la pran dife, m ap vini kòm ponpye. Men kanmenm, men kanmenm, m retire kò m, m kòmanse, paske laj pansyon an, li deja te pase depi 5 an, kounye a, li lè pou m al dousman, malgre tout, m toujou di se dèyè rido a, m ap rale kòd yo. Trè byen. Ou genyen bon ti kreyòl la sou ou, w ap pale bon kreyòl la pou nou la, nou santi tout moun k ap gade la yo tou ap konprann kèk bagay. Men nou konnen, Sè Aneliz, nan tout bagay gen byen, gen mal, gen bon moman, gen move moman. Kounyela a, ou pral ban mwen de bagay ki fè w santi ou byen pou 33 ane ke w genyen nan kominote sa a ki se Meyè, ki se Grann Kolin an jeneral. Di nou de bagay ki fè w santi w byen nan kominote a e de tou ki di konsa, ou di konsa, a, si m konnen m pa t vin la. Si genyen. Alò, si genyen, ban nou kèk bagay ki make w egzakteman. Jeneralman, m di se pèp la ki make m. Sa vle di, m renmen moun yo, e ankò, kèkfwa tou, se, m santi m alèz avèk yo, e depi m vini, m te eseye viv la fason pa yo. Si nou wè kay la, m pa gen anyen ki apa oubyen ki ekstra. Men apre sa, kèkfwa m konn di tou, lè yo wè yon moun, petèt ou te konfye, e sa fèt la, kounye a, y a ba w yon kout ba. Sa tou dekouraje m, kounye a, poukisa m toujou la? Poukisa m vini? Men menm si se pou mwen menm, m prale, m p ap vin ankò, men elas, cham pèp la genyen, li toujou chame m ankò. Ok, sè Anelise, nou pwomèt ou n ap retounen bò kote ou. Men etan done ke se de fason enpwovize, m kapab di l konsa, paske nou menm nou pa t prepare yon bagay, yon dokimantè vrèman, men n ap prepare yon bagay pou ou. M te pale sa avèk Mèt Blendy deja. Nou pral mete fen nan ti antrevi sa nou te genyen an. Si w ta gen yon mesaj, si w ta gen yon dènye mo, nou kapab di l konsa pou moman sa a, ou ta vle pataje avèk tout ansyen elèv ou yo e nouvo elèv ou yo e moun k ap gen pou yo antre nan lekòl la toujou, e kisa l ta ye etan ke fondatris yon lekòl ki toujou rete djanm aprè 33 ane? Ta gen anpil bagay, men petèt pou rezime atravè sitiyasyon peyi a, m ta toujou di, pran kouraj, kenbe kouraj, ankouraje lòt yo, e pa kite peyi a. Nòmalman. Mèsi, sè Anelise. Vwala, e nou rive nan fen an. Meriga pa ajoute yon bagay pou nou kapab konkli? Alò, sa ke mwen menm m ap ajoute, etan ke pitit Grann Kolin, e m ap ajoute sa, kisa l ye? M konn rete konsa m ap reflechi avèk ansyen pwofesè m, ki se Mesye Claudy, nou konnen sou non Kabastrès. Jan n ap gade l la, nou wè m pi wo pase l? Ebyen, se ansyen pwofesè m. Ok? Ya, se ansyen pwofesè m li ye. Kidonk, m p ap di sa m ap di an la, men m rete kwè ke se ane, waw, Mèt Claudy, li merite pou n ba l valè l avan ke l mouri. M di sa la jounen jodi an, m pale avèk tout moun k ap gade m la, e m kwè gen moun k ap gade m ki konnen m, gen moun tou k ap gade m ki pa konnen m. E se si e sèten, Mèt Claudy, n ap panse sou sa. E travay ou a li pa gen pri, pou sa ke w reprezante nan Grann Kolin osi, travay ou a pa gen pri. Kenbe la, pa dekouraje, Senyè ap beni w. Mèsi Mega. Wi, gran frè ap tann nou. Trè byen. Alò, m pa konnen si pa gen kèk lòt moun k ap di yon bagay. Nou pral mete fen. Epitou, se te yon plèzi. M pa konnen si pa gen moun w ap di yon bagay, Christin. Jisteman, m ap remèsye w, Claudy, ki anfèt te akonpanye nou nan bèl aktivite sa a, kote ke nou te vin wè sè Anelise nan peryòd kote l pral fete anivèsè li. Donk, menm jan Meriga di l, travay ou pa gen pri nan kominote a. Avèk travay ou a, ou voye Grann Kolin moute byen lwen. Moun ki pa t konn kominote sa, asavwa senkyèm e sizyèm seksyon, anpil moun kòmanse gen konesans de kominote a. N ap di w kenbe la. Donk, se vre ke sante a li pa fin twò egal, men kanmenm ou te fè tout efò pou w te avèk nou. E Bondye ap toujou akonpanye w. Ok, mèsi. Nou tout moun ki t ap swiv nou yo, nou kontan paske w t ap gade nou, t ap viv kòman aktivite a te ye. Li an de pati. W ap swiv yon premyè pati kote ki te gen koupe gato, bwè chanpay. Epi tou kounye la, nou nan espas kote te gen remèsiman. Si w te rate sa, al regade l. Sè Anelise ap fè yon ti gade mwen, genlè gen yon dènye bagay li t ap di. Mwen ap fè yon ti gade mwen. Genlè te gen yon dènye ti bagay ou t ap di. Non, m pa gen pou di. Ah, ben, ok, trè byen. Babay tout moun, a la pwochèn. Non pa mwen se Claudy Chervil, Kabastrès, jan nou konnen l lan. Rete branche yon lòt fwa pou retwouve m avèk yon lòt moun nan kominote a. Se pwochènman. Nan kamera, nou te gen Guy Chelo. Babay.